guys, non m se Soso, Soso Hyppolite tout kote timoun. Sou chèn nan nou fè ti vlog, nou pale, nou fè manje, nou pral kòmanse fè manje, nou koud. So basically, m just envite nou nan mond pa m nan. Of course, m p ap janm ban nou tout, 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 tout ti detay. Men ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay, m ka ban nou ti bagay, ti bagay, ti bagay, ok? So, jan nou wè a kè m vrèman kontan paske jodi a se vandredi. Kòm dènye videyo m te lage tout pou nou an, nou te twouve li vrèman kout. Nou di konsa, oh, Soso, videyo a twò kout. So m di konsa, ebyen ok, bon m pote yon lòt videyo ba nou. Yon videyo m panse ki vrèman enteresan. Sèlman si m wè yon grenn moun ri m nan kòmantè a, m ap tou delete videyo a, ok? So, jan m di nou an timoun, nou nan klozèt mwen, klozèt la yon ti jan, yon ti jan tout kote kounya, paske nou konnen mwen pral move. So, mwen gentan pake epe bagay, mwen gentan ap, you know, fè epe bagay, fè epe, oh, guys. Fatige timoun, fatige. Pwochèn fwa m ap move, m ap pran moun ki pou fè tout bagay pou mwen timoun. M p ap leve ni lou, ni lejè, ok? So, jan m di nou an timoun, ti videyo sa, mwen fè l paske dènye videyo a nou di konsa te twò kout. Non sèlman sa, dimanch m ap lage yon lòt yon vlog pou nou timoun. Demen maten, m pral achte vyann kochon pou nou te ka fè yon ti griyo. Apre sa, mwen menm, zanmi m avèk fanmi m, nou pral nan pisin, n ap mennen timoun yo nan pisin. So, m ap mennen nou avè m. So, ret branche pou ti videyo sa dimanch. Timoun, si m pa lage l dimanch, piga nou fache avè m, paske mwen menm gon, m konn di yon bagay, epi tou, you know, lòt bagay pase, epi tou m pa vrèman ka. But anyway, jan m di nou an, n ap jwenn ti videyo a, timoun. So, kisa ankò? Nan moman an la, timoun, m ap try pou m ret konsistan sou tout sa m gen pou m fè. Anyways, timoun, se legliz lakay pou mwen. M ta di legliz lakay travay, men m travay lakay. So, nan moman an la, sèl legliz avèk lakay mwen ye. Nou si tèlman renmen ti cheve. Jan m di nou an timoun, se lakay avèk legliz sèlman mwen ale nan jou sa yo. M pa vrèman kanpe sou anyen. Se ti bagay biznis m ap regle, bagay sa yo. So, you know, you know, you know, you know, you know, pou nou te ka pa ret chita ap panse. So, nou gentan konnen kijan bagay yo ye. Yeah, timoun, mwen menm se yon moun, mwen renmen ti kreyòl mwen, m p ap lage ti kreyòl mwen, ok? So please, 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 please. Anyways, m te wè nan kòmantè a, jan m di nou an, depi nou ban m yon ide de yon videyo, epi tou m wè li se yon bon ide, m ap fè videyo a. Mwen te wè yon moun te di fè yon ti kou anglè. Pwochèn fwa m te lage yon videyo, yo te di m fè yon ti kou anglè. M di konsa, enben, ok, m ap fè yon ti kou anglè. So, se sa m vin fè pou nou la. So, e pa vrèman mo anglè, men mwen vle nou konnen sentence an anglè, ok? Sentence, like, tankou yon fraz konplè an anglè. E sa m vle fè avè nou. Make sure, detan m ap di yo, timoun, nou menm tou, n ap. Ok, so, m konnen nou wè bag sa nan dwèt mwen, m konnen nou menm, y'all a little crazy, nou yon ti jan fou. Bag sa se yon bag mwen achte jodi a pou tèt mwen, kòm yon pwomès a tèt mwen, just pou gen de bagay pou m pa ladan yo ankò, gen de bagay, so, se just yon pwomès ant mwen menm avèk Bondye, timoun. So, m kwè se yon bagay ki vrèman pèsonèl, so m pa vrèman bezwen al nan detay. But jan m di nou an, eksperyans se pi bon pwofesè w ap genyen nan lavi w. Like, tankou yon moun ka di yon bagay, di yon bagay, di yon bagay, until ou fè eksperyans lan, ou ka pa vrèman konprann li. So, eksperyans se pi gwo, pi bon pwofesè w ka genyen nan lavi w, epi tou nan moman an la, m ap viv anpil eksperyans, m ap aprann anpil leson. So, se poutèt sa. Anyways, paske m konnen, you know, like, whatever. So, guys, bienvenue à l'école Soso Hyppolite. Ok? Byenveni avèk lekòl mwen, non m se pwofesè Soso. Jodi an, nou pral fè yon ti kou anglè. M santi sèso sa yo ap bat mwen nan tèt mwen, wi, timoun. N ap fè yon ti kou anglè, ok? So, premye bagay n ap aprann, si w gentan konnen yo deja, timoun, depi lè m di l, tou ekri l anba nan kòmantè a. So, premye fraz n ap aprann se, kisa w ap fè la? So, si w gentan konnen l, anyways, nou konnen m wè lè a. M wè lè a, m ap ka wè ki lè nou ekri bagay la èske nou te gentan ekri l avan mwen bay repons lan? So, kisa w ap fè la? Kijan w di sa an anglè, timoun? Kisa w ap fè la? Ou rele mennaj ou, rele boubout lan. Kisa w ap fè la? Why m poko tande w? Why m text ou epi tou ou poko text mwen back? Ah, ou te gen pou rele m, why ou poko rele m? Kisa w ap fè la? So, kisa w ap fè la, timoun? How do you say that in English? Kisa w ap fè la? Kisa w ap fè la? Kijan w di sa an anglè, timoun? Okay, so, you say, what are you doing? So, m kwè anpil, anpil diskisyon, timoun, detan m ap di sa, ban m tou di yon ti bagay. Anpil diskisyon kòmanse pa rapò de jan mesaj lan soti. Paske ou ka di yon moun, what you doing? You know, like, tankou, what you doing? Like, epi ou ka di, what you doing? Like, what you doing? Like, you know, like, tankou sou goumen. Bagay sa yo, but anyways, guys, sa pou yon lòt video. What you doing? Kisa w ap fè la? What you doing? But, okay, bum, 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 let me fix myself. Pou moun k ap aprann anglè, w ap di, what are you doing? Jan m di lan, se tankou moun ki gentan konn pale anglè, se tankou on slang. No, what you doing? What you doing? You know? But si ou fèk ap aprann anglè, timoun, pa vle confuse nou, w ap di, what are you doing? What are you doing? So, e pa what do you do, e pa what you do, it's what are you doing? Kisa w ap fè la, ok? So, sa se premye fraz la. Dezyèm fraz nou pral aprann nan, nan lekòl Soso Hyppolite la, wi, se kijan w rele. So, si w gentan konnen repons sa, ekri l anba a, timoun, kijan w mande yon moun kijan w rele? Ban m wè si m vle move sa. M ta swete limyè a bon, timoun. Whatever. So yeah, guys, kijan w di yon moun, kijan w mande yon moun, kijan w rele an anglè? How do you say it? So, m ap di nou li an slang, epi tou m ap di nou li, like, tankou regular, like, tankou moun blan, jan moun blan pale, pa vre? Paske lè m t ap grandi, m p ap ban nou manti, timoun, lè m vin isi, m pa t pale ankenn anglè. I spoke no English, ok? M pa t pale ankenn anglè. Timoun yo te konn ri m, yo te konn ri m nan lekòl, paske m pa t pale ankenn anglè. Menm fanmi m, paske m te gen, lè nou vini, grann mwen antre nou 11 lan isi a, a menm lè, an menm tan. So, e te mwen menm, manman m, sè m, matant mwen avèk pitit li yo, so m te gen kouzen ki pi gran. Youn nan kouzen m yo te deja ap aprann anglè, so yo te gentan gen ti anglè yo nan bouch yo. Lè konsa, mizè yo konn fè m pase, timoun, mizè yo te konn fè m pase, paske m pa t pale anglè a, lè konsa y ap ri m tout bagay sa yo. Non sèlman sa tou, m kwè e poutèt sa, menm m pa fò nan matematik menm, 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 m p ap ban nou manti. Matematik pa sijè mwen menm, menm. Men language arts, langaj, like, tankou bagay sa yo, se domain mwen, yes. So, li te sitèlman, m te sitèlman renmen language arts, timoun. M sonje lè m lekòl, nou te gen pou nou ekri papye, like, write essays. So, essays la gen 5 pati ladan, li gen introduction, li gen three bodies, epi tou li gen conclusion. Lè m di nou, m sitèlman, m te konn renmen ekri, timoun, m renmen ekri, m renmen li, m te konn renmen ekri powèm, m te konn ekri, like, tankou, I used to have so much fun writing. So, papye m yo te sitèlman bon, pwofesè yo te konn rele m pou m li yo devan klas la. M p ap ban nou manti, timoun. Pawòl serye. So, okay, yeah, guys, so, kijan w rele? What is your name? What is your name? On moun mande w, what is your name? Ou ta sipoze, you know, konnen sa vle di, kijan w rele. Si ou gentan fin alèz nan anglè a, you know, like, ou gentan fin alèz nan anglè a, ou vle, you know, kanpe sou stil bagay sa yo, what's your name? Hey girl, what's your name? Hey boy, what's your name? What's your name? What's your name? Ok guys, nou pral nan lòt la, paske jodi a vandredi, jan m di nou an, m ap lage videyo, m ap try pou m lage videyo a pou nou nan menm lè a. M swete m pa vrèman gen anpil bagay pou m edit. So, grann mwen te envite m nan legliz li an, m ap try pou m, m di, timoun, legliz lakay sèlman. Legliz lakay, legliz lakay. But, ok, so next fraz nou pral aprann se kisa ou di? Kisa ou di? Kisa, m pa tande w, repete. Sa ou di? Kisa ou di? So, an anglè, ok, ekri l anba, kisa w di? Kijan nou di sa an anglè, timoun? Kisa w di? Sa w di la? Repete sa w di an. M ba w defi. M ba w defi pou repete sa w di. Ok, guys, so, kisa w di an anglè se, what did you say? What did you say? So yeah, what did you say? Si w vle di l an slang, tankou yon moun ki la deja, ou di, what you said? What you said? What you said, girl? What you said, boy? Anyways, guys, ann ale, ann ale, ann kontinye paske m gon bon ti kou m bezwen montre nou. So, ok, guys, vini m pale w. Vini m pale w. Sa, m kwè anpil nan nou ta sipoze konnen vini m pale w ki, si w ap rele yon moun ou vle di l vini m pale w, kijan nou di sa an anglè, timoun? M bèdè wè anpil repons anba ti tèt videyo a. M bezwen wè, m bèdè wè anpil. Vini m pale w. How do you say that? Kijan w di l? Ok, m ap ban nou repons lan. Vini m pale w is come here. Come here. Vini m pale w, come here. Ok? Come here. Come here. Si w gentan fin alèz avèk anglè a, ou bezwen kanpe sou stil ou di, come here. Boy, come here. Let me tell you something. Ok, next. Ki laj ou? Kijan w di ki laj ou an anglè, timoun? How do you say? Ti jèn jan, ki laj ou? Ki laj ou? Hey, ti manmi, ki laj ou? Kijan w di sa an anglè, timoun? Se, what is your age? What is your age? Ok? So, si w gentan fin alèz nan anglè a, oubyen w bezwen fè stil, ou bezwen, you know, la, w ap di konsa, what's your age? How old you is? Timoun, bagay sa ghetto nèt, pa al mande moun how old you is, non, sa se bagay Black American nèt, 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 ki pa respekte langaj la, timoun. Se, how old you is? How old you is? But si w vle pale tankou moun blan, w ap di how old are you? How old are you? But menm jan kreyòl la, ou ka di anpil bagay ki signifye menm bagay lan, e konsa pou nenpòt lang. Ou ka di, what is your age? How old are you? What's your age? I love you pa menm bagay avèk mwen renmen w. Ok, guys? Lè ou bezwen di yon moun mwen renmen w, like, tankou mwen renmen w, like, tankou yon zanmi m renmen w, oubyen ou fèk ap koze avèk yon moun, ou bezwen fè moun nan konnen mwen renmen w, m ta renmen vin konnen plis de ou, m ta renmen, you know, w ap di, I like you. Mwen renmen w. I like you. Pa gentan kouri di moun nan I love you. Ok? No. W ap di, I like you, ok? But, of course, gen moun, like, ok, nou sipoze renmen tout moun, like, tankou, nou tout se frè, frè a sè, bagay sa yo, like, so, tankou m ka wè, nou ka di m I love you nan comment la, epi tou m di nou I love you, I love you too, paske nou, like, tankou nou renmen moun mwen ye a, nou renmen m kòm imen, bagay sa yo, ok, but lè w ap koze avèk yon moun, oubyen yon moun ap koze avè w, depi nan premye semèn nan li gentan ap di I love you, W ap di no, I like you. Ok? Paske moun nan pa konnen w pou l gentan damou w konsa, child. I like you, ok? So, lè w bezwen moun nan, lè w bezwen di moun nan mwen damou w, sa se yon lòt bagay. Mwen damou w, like, tankou sa se yon bagay, oh, m pa ka viv san ou, m damou w, like, I'm in love with you, like, tankou m damou w, I love you, ok? Like, tankou, so se sa, I love you, m damou w, like, tankou m renmen tout bagay de ou, like, m renmen wè w, m renmen jan w pale, m renmen jan w mache, like, I love you. Ok, guys, so jan m t ap di nou an, so I love you, I'm in love with you, mwen damou w, tout bagay sa yo, like, ok. So, lòt bagay nou pral di ann ale. Fè m konnen kijan w di ann ale an anglè, timoun. Kijan nou di ann ale an anglè? Ann ale, ann ale, ann ale, mami, iya, iya, oh, oh. What's coming? Ann ale, ann ale, mami, iya, iya. Ann ale, ann ale, ann ale. Come on, I flow. Ooh, Ok, non, sa se yon lòt bagay, ok? But yes, guys, like I was saying, ann ale, how do you say that in Creole? I mean, in English. You say, let's go! Ann ale, let's go, let's go. Sèl de mo, menm jan ann ale, let's go. De syllables, two syllables, ok? So, let's keep going. Kijan ou di ou gen pitit an anglè? Ou gen pitit? Ou gen pitit? Ok, so, kesyon m tou, paske jan m di nou an, detan m ap aprann nou, n ap aprann mwen tou. Èske ou ka di ou gen pitit avèk ou gen timoun? Like, tankou se menm bagay la? Like, tankou ou gen pitit, ou gen timoun? Like, se menm bagay la, timoun. So, fè m konnen. Mwen itilize toulède deja, m pa konnen si l bon, si l pa bon, but ou gen pitit, an anglè se, do you have kids? Excuse me. Se menm jan ou ka di, do you have children? So, se poutèt sa, children se timoun an anglè. So, se poutèt sa m kwè nou ka itilize toulède menm jan, like, tankou ou gen pitit, ou gen timoun, do you have kids, do you have children? So, n a fè m konnen, like, kiyès nan yo nou panse ki pi bon. Ok, guys? Ok, so, lòt bagay la, nou prèske fini, timoun. Oh, mezanmi, oh, piga nou di ti videyo sa twò kout ankò non, timoun. Ok, so, lòt bagay la se, mwen fatige. Kijan w di mwen fatige an anglè, timoun? M ap tann nou. Ok, m ban nou ase tan. Mwen fatige is I'm tired. I'm tired. Mwen fatige. On lòt jan ankò ka di l, si ou se on Black American ki ghetto, ou ka tande yo di, I'm tired. I'm tired. Child, I am tired. Sa se on lòt jan ankò. Oubyen yo ka di w, I'm fatigued. Sa w ap plis jwenn moun blan, you know, moun blan, very cutesy, very classy, very demure. I'm fatigued. Your girl is, I'm fatigued. Ok? So, sa se jan w ka di mwen fatige an anglè. Ok, guys. Kounya la, si nou vle di yon moun, ok, tankou, men menm m ap di nou, mwen ta renmen byen avè nou. Kijan m pral di? Mwen ta renmen byen avè w. Kijan w ap di sa? Mwen ta renmen byen avè w. How would you say that, guys? Ding, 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 ding. We have a winner. Okay, guys. Anyway. Guys, timoun, nou ta di e vant mwen plen konsa, timoun, epi tou m poko manje. Mwen ta renmen byen avè w, w ap di, I would like to be friends with you. I would like to be friends with you. Oh, can you be my friend? Can you be my friend? Ou ka zanmi m? M ta renmen byen avè w. Oubyen, mwen ta renmen zanmi avè w. Mwen, I would like to be friends with you. Paske byen an ka on ti jan confuse. Byen an anglè se good. Like, si w di konsa, oh, ah, bagay la konplike. M ka pa fè sans jan m pral di l la. Bon, m just rete nan ti ling mwen an, timoun. Mwen ta renmen zanmi avè w. I wanna be friends with you. Yeah, e konsa pou m te di l. Okay? I wanna be friends with you. I'd like to be friends with you. Can you be my friend? Ou ka zanmi m? Okay? On lòt bagay ankò, m ap fè manje. Kijan w di sa an anglè? M ap fè manje. First of all, kijan w di manje an anglè, timoun? Mete l nan kòmantè a. Kijan yo di manje an anglè? Kijan yo di manje? Konnen kijan ou di m ap fè manje an anglè? Paske manje, manje avèk m ap fè manje, se de, li vin chanje mo manje a nan de bagay diferan, ok? So, manje is food. Manje is food. An menm tan, m ap manje se I'm eating. So, nou wè jan bagay la konplike? Manje, pou kont li, se food. Manje. M ap manje, se I'm eating. M ap fè manje, I'm cooking. Nou wè jan ti manje a mezanmi, jan blan ameriken an fè l tounen 3 bagay diferan? Èske yo ka Sa yo kite pou, anyways, ann avanse. Mwen t ap dòmi. Kijan w di mwen t ap dòmi an anglè, timoun? How do you say mwen t ap dòmi, mwen t ap dòmi an anglè? I'm listening. Mwen t ap dòmi. First of all, kijan w di dòmi an anglè? Sleeping, right. Mwen t ap dòmi. Kijan ou di mwen an anglè? I, mwen, I. Kijan w di t ap an anglè? Was, t ap, sa se yon bagay pase. You know, t ap, was. Mwen t ap manje, I was eating. Mwen t ap dòmi, I was sleeping. Mwen t ap kouri, I was running. You know, t ap se was. Ok? So, sa se dènye mo m gen sou lis la, timoun. Si nou gen lòt bagay nou vle m translate pou nou ankò, nou ka mete l nan kòmantè a, epi tou, nou konnen m interact avè nou nan kòmantè a, so piga nou pa kòmante, ok guys? Paske jan m di nou an, nan moman an la, se legliz lakay avèk ti kominote YouTube mwen an. Mwen genyen, timoun, so, mwen swete nou te enjoy. Bon, mwen, ki lòt fraz m ka di pou nou ankò? Ok. Let me see if I can say a sentence for you guys in English, okay? I'm gonna say a sentence, I'm gonna speak English, and then I'm gonna go ahead and translate it in Creole, okay? What did I say? Kisa m di nou la? Let me see if I could say something in English for you guys. I'm gonna say some stuff in English, and then I'm gonna go ahead and translate it in Creole. Ok guys, mwen di konsa, bon m wè si m ka di kèk bagay an anglè pou nou, m ap di l an anglè, apre sa, m ap translate li an kreyòl. Kijan w di translate an kreyòl, timoun? Translate? Tradi. Oh! Tradi. Timoun, bagay la, kreyòl yo nan tèt mwen, like, of course. But gen de bagay m si tèlman gen lontan m pa itilize yo, e plis m ap tande, you know, tout ti mesaj yo and stuff like that, guys. Jan m toujou di nou an, rete pozitif, make sure nou pran swen tèt nou, timoun. Nenpòt bagay mal k ap pase a, se pou yon sezon, ok? Nenpòt sa bagay mal k ap pase a, se pou yon sezon. Pa gon moun k ap renmen w jan w renmen tèt ou an, so make sure ou pran swen tèt ou, make sure ou sensè nan tout sa w ap fè, timoun. Depi w gon moun, kenbe l fò, depi l p ap abize w, li p ap, depi l p ap abize w, li p ap twonpe w, epi tou li pa fè w santi w tankou li pa renmen w, ok? So, pa janm fòse yon moun renmen w, sa vrèman enpòtan, paske sa w gade, sa w tande, li vrèman enpòtan pou nou gen yon balans nan tout sa n ap fè nan vi nou, pa pran twòp negatif, epi tou nou pa mete nan pozitif nan vi nou, tout bagay sa yo. So, yeah. So, e sa m te bezwen di nou, guys. M te vle fè ti kou sa avè nou. M swete nou enjoy ti videyo a. Kounya la, mwen pral chache yon bagay pou m manje. M pral chache yon bagay pou m manje, timoun. M se yon moun, depi m pèdi 2 pwa, 2 liv, grann mwen gentan konn sa, timoun. Li gentan konn. Oh! You know what? Bon m ban nou yon ti istwa, timoun. Avan m ale. M te di m t ap bay TikTok istwa, ban m ban nou l pito. Timoun, ban m ban nou yon istwa jan manman m te fè m al pran yon lisans CNA, mwen kite djòb la nan menm semèn nan, timoun. Ok? Manman m li menm, li gen 20, 20 konbyen tan depi l nan CNA, timoun. Kounya la l ret la, oh, Soso, al pran lisans CNA a, w ap toujou, malgre m toujou ap, m te deja ap travay, wi, men m se yon moun depi a laj de 16 an m ap travay, ok? A, pou m te ka al travay avèk ti granmoun. Mwen pran klas la, mwen, epi tou, nan lòt semèn nan, mwen tou schedule tès mwen pou m te ka al fè tès la, pou m te ka jwenn lisans CNA a. Manman m te deja ap travay nan yon nursing home, so depi avan mwen pase klas la, timoun, manman m te deja di moun yo, pitit fi l pral gen lisans li, kite yon djòb pou li. Yo te deja, so m te gon djòb k ap tann mwen depi avan mwen menm m pase tès la. Ok?